Zanmi m, videyo sa w pral gade a la gon bèl leson moral ladan l. Ret gade jiska lafen, ou pap regrèt. E swiv paj la pou pa janm manke okenn videyo konsa n ap poste. Let's go! Alo baby. Alo babe. Kòman w ye? Mwen anfòm wi, kòman w ye? Mwen anfòm cheri. Mwen byen. Ou konnen m soti lakay la la, m pa fè anyen non, yon bagay m t ap di w, m pa konnen si sa ap deranje w. Ah ben ok dakò, m t ap di w mwen pa fè manje lakay la, mwen vrèman grangou la. Kòman si w kapab sòti avè m pou m al. Tèt chaje, enben pap gen pwoblèm non. E ou vle nou sòti pou n al yon bagay pou n manje? Bagay yo pa bon pou mwen se vre men n ap jere sa kanmenm. Ben dakò cheri, pa gen pwoblèm. Dakò baby. Ah enben ok baby, pap gen pwoblèm non. Ou deja konnen m ap mennen w al manje, pap gen pwoblèm. E w ap mache, sa w konnen w ap fè m, w ap mache. Ah ok baby, pa gen pwoblèm non. M ap mache pou m jwenn ou, ki kote m ka rankontre w la cheri? W ap mache kontre ansanm avè m, n a rankontre nan wout. Dakò baby, m ap tann ou. Ok dakò baby. Dakò cheri. Cheri met men w nan men m pou m moutre w ke bonè pa lwen i tou prè a. Ke paradi pa lòt kote ke sou tè a. Fè enposib pou lavi al nan sans ou. Ba w enpresyon depi w avè m ou ka viv sans ou. Nan je m ou s on bijou. M prè pou m met bag nan men w just di m ki jou. Kite m moutre w ke lanmou egziste. Ouvri kè w ban mwen baby tanpri pa reziste. M ap ba w love jistan fè w rele mennen w. Just let me try. M ap fè w bliye jan. Oh patnè. Patnè pa m. Sa k gen la? Poze. Bon, sa w ap regle la menm? Bon, yon ti bagay m pale avè madanm nan la, nou pral wè si n a pran kèk ti bagay men. Sa w panse, w ap lage ansanm avè nou? M lage men m p ap fè anyen la, yon ti boubout m ap ekri la, just. Enben ok. Pa ni menm, m ap avè nou menm. Pa gen pwoblèm, ann ale. W ap brase l, tolote l, chouchoute l, kaline l, met jwa nan kè l, fè w anvi bele. Pou ou m ap vin santimantal. Retire tout santiman sal. Fè w wè tout lòt nèg s on bann kontimantal. M ap fè w vwayaje kon Air Continental. Ba w enpresyon ke w ap reve. Ti dejene o li lè w ap leve. Fè an sòt ke w souri menm lè w move. E fè w vizite setyèm syèl lè n ap love. M p ap tann 14 fevriye pou m rele w Valentin. M ap gate w cheri w fè w fè ti balansin. N ap konstwi yon lanmou solid kon ajil. E chak jou m ap fè plis efò pou m laje. M ap fè w fou egare nanm ou. Ba w love jistan m kraze manm ou. Montre w sa k rele lanmou. E fè w wè gen avni nan nou. On lanmou ke menm lanmò p ap ka retire. Se vizaj ou m vle wè chak maten lè m ap detire. La nou wè misye vin chita ap li ansanm avèk tout madanm li ansanm avèk zanmi an. Misye te di madanm nan ke li pa gen kòb men l ap fè yon fason kanmenm pou vin manje ansanm avèk li. Nou pa konnen men li akonpanye avèk yon zanmi. La y ap manje, y ap manje, y ap bwè. An nou swiv pou nou wè sa k pral pase. Yo di tout fi gon sèl misyon, se jwenn yon nèg ki gen milyon. Yo tout ap chèche enterè, kounya lanmou pa gen valè. Fanm pa m nan gon fason l panse, entèlijans mwen l admire. Depi m pa ba l manti, l ap swiv mwen a tou pri. Paske mari m se malere, se yon pyeton mwen ye. Menm lè m pa wè klè jan li renmen, li renmen. Yon ti tan aprè, pandan yo fin manje, konsa dam nan ap reflechi, di kèt, mari m te di m li pa gen kòb. Men, li vini la, li envite yon lòt zanmi l ankò. Lòt zanmi an ka peye, n apre gade yon bagay, li siye bouch lòt zanmi an. Misye, mari a menm di, gade manzè, li di, oh, sa w fè m la cheri? E bon m vin avè w, w vle pran zanmi m nan? Li frape bay la sou tab la, li pran telefòn li, li vire l ale, li fache ansanm avèk fi a. E fi a menm ki sitèlman entèlijan, li tou leve, li sib misye l ale. Pandan l ale, epi lòt zanmi an menm ki rete la, li sezi. Li sezi, kwaze de men, li di, oh, sa misye fè m la, li fin mennen m vin la pou nou vin manje ansanm, men. Epi l ale, li di, bon, fon ti tan la pou m wè si l p ap vini. Pandan li chita konsa, epi yo pote resi pou li. Baw, misye wè, li leve kanpe. Misye sezi, misye mete yon men nan tèt. A vle di, li sezi, li di m pa t gen kòb e nèg la ki te mennen m vini la, li di m pa yon goud. Ti dam nan di, w ap peye wi. Apre misye di n pa gen, ann gade pou nou wè reyaksyon ti dam nan. Sorry o, sorry o. May God not allow them to kill you. You think say you dey wise? In a small people, God have mercy upon us. La misye kanpe nan wout l ap tann madanm li, men madanm li vini yo ba yon ti lanmen, yo anbrase bay, y ap griyen dan yo bon sou misye, a vle di yo fè misye peye. Wè nan lavi zanmi m, konn kiyès w ap rele zanmi. Mo zanmi soti nan bouch tout moun, men e pa tout moun ki konn fè zanmi. Swiv paj la pou plis, se la nou kite w nan videyo a. Abòne.